òganize yon ansanm daktivite. Pa egzanp, genyen yon konferans sur le droit syndical ki te prezante pa yon eminan jiris, se te le 9 janvye. Enspeksyon Jeneral te sipèvize lansanm dè dispozitif de sekirite a lokazyon de la peryòd pre-kanavalèsk o Chan de Mars e a Petyonvil pou sipèvize ke lè dispozitif de sekirite etè byen an plas, ensi ke lè konsiy di wo kòmandman. Te genyen yon mès aksyon de gras ki te chante nan Enspeksyon Jeneral, se te le 19 janvye, se te yon fason pou Enspeksyon Jeneral te di byenveni a nouvèl an. Mentnan, n ap pase nan mwa fevriye an pou ansanm daktivite ki te dewoule sou mwa sa a. Te genyen yon kanpay de sansibilizasyon ki te òganize pa yon gwoup denspektè jenero dan lè komisarya, sou-komisarya e lè zinite espesyalize atravè la zòn metwopolitèn. Lenspeksyon jeneral, dizon, enspektè jeneral an chèf la, te resevwa yon enpòtant delegasyon de Depatman Deta ameriken le 11 fevriye nan enspeksyon jeneral. E mentnan, n ap pase dirèkteman nan ansanm statistik dè aktivite ke enspeksyon jeneral te mennen pandan mwa janvye a e mwa fevriye a. Nou di ke n ap prezante 2 mwa, n ap fin bay janvye an epi ap anchene avèk mwa fevriye a. Enspeksyon jeneral te genyen 91 ankèt ki te ouvè. Te genyen 58 plent li te resevwa, te genyen 30 rapò entèn de la PNH ke li te resevwa, e enspeksyon jeneral te fè sezin dofis sou 3 dosye. Kòm nati dè dosye ki an kou de tretman, n ap dabò pran sa ki parèt bokou pli gwo. Pa egzanp, nou genyen dèt ki se 10, nou genyen refus de prendre soin ki se 10, nou genyen menas 11, nou genyen perte d'arme ki se 18. Donk, o total, ansanm de dosye sa yo, yo se 91. Graf reprezantatif dè dosye an kou. Nou ka verifye ke nou genyen dèt, nou genyen perte d'arme, menas e refus de prendre soin. Se kat pik sa yo ki bokou pli wo nan graf sa a. E mentnan n ap avanse nan ansanm dak dankèt ki reyalize pandan mwa janvye a. Genyen 188 konvokasyon ki lanse, genyen 167 odisyon ki fèt antre plenyan e mizankoz, genyen 18 konfwontasyon, 39 deplasman, 7 medyasyon, 29 envitasyon e genyen 21 retansyon de chèk. Genyen 15 mezi konsèvatwa, 17 leve de mezi konsèvatwa, 2 izolman. Izolman sa yo, se pou, premyèman, detansyon ilegal d'armes à feu e konplisite devazyon. Genyen 4 leve dizolman, 1 defèman e 6 dezisteman e atestasyon se 5. Sa donne un total de 19 dosye dankèt, ak dankèt, disons mieux, ki reyalize pandan mwa janvye a. Mentnan, pou rapò dankèt ki siyen e ekspedye o DGPNH, li o nonb de 31. Ansanm dak dankèt sa yo te fè enspeksyon jeneral rekòmande, fè dè rekòmandasyon a lenspeksyon jeneral. Se premyèman, nou genyen 3 sispansyon, yon reprimand, 2 pèman de kou de larm, 19 klasman. Mwen vle fè yon ti mizopwen sou klasman yo. Se lòske genyen yon ankèt ki ap trete nan enspeksyon jeneral e ke anketè a pa jwenn okenn fè ki pwouve verasite de alegasyon sa yo. De fèt, anketè an jis klase dosye a. Toutfwa, y ap enfòme plenyan oubyen plenyant lan de ki desizyon enspeksyon jeneral pran. Genyen 1 octroi de nouvelles armes, 3 dosye restan ouvè a la majorité de l'enfance, 1 Dossiers envoyés au tribunal de première instance, ce qui donne un total de 57 recommandations ke Enspeksyon Jeneral te fè pou mwa janvye a. Mentnan, n ap pase dirèkteman nan mwa fevriye pou n di ke nan mwa fevriye a, te genyen 31 dosye ki te ouvè nan Enspeksyon Jeneral. E li te resevwa 21 plent, genyen 7 rapò entèn de la PNH e te gen 3 sezin dofis ki te fèt. Pou dosye ki an kou de tretman pou mwa fevriye a, n ap pran sa ki make pi gwo yo e n ap genyen abi dotorite se 3, agresyon fizik 2, blessure par balle 3, dèt 5, perte d'arme 4, se te antwot ansanm de dosye ki an tretman nan Enspeksyon Jeneral, ce qui donne un total de 31. E mentnan n ap verifye avè mwen sou bòd lan nan graf reprezantatif dosye ki an kou yo. E n ap remake nou genyen dèt la, se li ki genyen la pli fòt pa, li swivi de pèt dam ki an dezyèm pozisyon. E mentnan nou genyen abi dotorite e blesi pa bal ki nan menm nivo. Mentnan n ap travèse nan ansanm dak dankèt ki reyalize osen de Enspeksyon Jeneral pandan mwa fevriye a. Nou genyen 76 konvokasyon ke Enspeksyon Jeneral te lanse pou mwa sa a. Genyen 77 odisyon ant plenyan e mizankoz, 8 konfwontasyon, 16 deplasman, 13 medyasyon, 19 envitasyon, 23 retansyon de chèk, 3 mezi konsèvatwa, 13 leve de mezi konsèvatwa, 1 izolman pou koz d'association de malfaiteurs, 1 leve d'isolement et 1 désistement, ce qui donne un total de 251 dossiers. Mentnan, pou rapò dankèt ki sinye e ekspedye o DGPNH, li te o nonb de 11. Kòm rekòmandasyon Enspeksyon Jeneral te fè pa rapò a ansanm dak dankèt sa yo pou mwa fevriye a, nou te genyen 2 sispansyon, 2 pèman de kou de larm, 3 klasman, 3 piblikasyon de spesifikasyon darm, 3 avi o plenyan, 1 octroi de nouvelles armes, 2 dossiers restant ouverts à la majorité de l'enfant, 1 dossier envoyé au tribunal de première instance, information de mise en cause, ce qui donne un total de 18 recommandations ke Enspeksyon Jeneral te fè bay DGPNH la. Enspeksyon Jeneral ap pwofite felisite tout polisye ki o kou de 2 mwa sa yo te gen yon konpòteman kòrèk, ki te respekte konsiy wo kòmandman e kòd deyontoloji polisyè la. E l ap mande yo pou yo kontinye sou menm lanse a. E l ap mande tout lòt polisye pou yo swiv konpòteman sa yo, pou ke yo kapab plis efisyan nan kad travay yo ki se pwoteksyon dè vi e dè byen. Mwen fè ti mizopwen sa, se paske pandan ke genyen sanksyon negatif, gen sanksyon pozitif tou. Se nòmal, si Enspeksyon Jeneral rekòmande dè sanksyon pou polisye ki gen move konpòteman, ebyen sila yo ki gen de bon konpòteman, nou apresye yo e felisite yo nan sa y ap fè a.